kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, yon lòt nouvo videyo guys. But avan m kòmanse, nou konnen m toujou pran ti tan pou m di nou mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avè m, e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avè m. So, si w poko abòne ansanm avè m, m espere se lè w fin gade ti videyo sa, ou tou peze ti bouton subscribe la, and then ou tou peze ti bèl la pou met notifikasyon an on chak tan m lage yon videyo pou ka se premye moun ki jwenn notifikasyon pou ka al gade ti videyo sa. So, yeah, tit videyo an guys se kèk ti bagay ki ka fè yon gason pa gen bann. Ok? So, yeah guys, rete branche pou rès videyo. So, yeah guys, premye, mwen tounen back ansanm avèk videyo an. Premye bagay ki ka fè yon gason pa gen bann, yon gason pa ka ba w andirans, yon gason pa ka jere w byen sou kabann, sa w bezwen l pa ka ba ou l, si w bezwen inèdtan l pa menm ka ba w 30 minit. So, premye bagay sa se stress guys. Nou konnen valè ravaj stress ap fè sou moun. Lè yon moun gen stress, li pa fasil kòmsi pou moun sa an jwa, pou moun sa pran plezi l. Enben se menm jan tou guys, lè yon gason strese, ou gen dwa fin prepare w pou fè tout bagay, gason an fin prepare l pou nou fè tout bagay, and then bann li pa ka vini. So, yep. And ou pa sipoze kritike l pou sa, ou menm antanke madanm li, ou antanke mennaj li, ou chèche yon solisyon pou li. Ok? So, yeah guys, sa se premye bagay ki ka fè yon gason pa gen bann. Dezyèm bagay ki ka fè yon gason pa gen bann, se lè ke li pa renmen yon fi, ok? Li pa renmen fi an, fi an te mèt vin danse toutouni devan l, fi an te mèt ap dòmi toutouni bò kote l, I mean, p ap menm di bò kote l paske l pa pral dòmi bò kote yon moun ke li pa renmen. Fi an te mèt fè tout sa l vle, depi gason an pa gen feeling pou ou, li pa renmen w, li pa bande, ok? E pa tout gason ki just wè yon pussy, ki just wè yon koko, and then pou yo bande, ok? So, yeah guys, and twazyèm bagay ki fè yon gason pa gen bann, se lè ke w ap, yep, twazyèm bagay ki ka fè yon gason pa gen bann, se lè ke ou lan kay ansanm avèk gason an, and w ap abiye tankou yon granma, w ap abiye tankou yon granmoun, tout lajounen tèt ou mare, ou p ap met ti bagay pou ba gason an feeling, pou ba l atirans, pou l anvi vin sou ou, kòmsi lè gason sa ansanm avè w, li pa janm gen okenn, like, vibrasyon, like, ou konnen depi gen de gason, depi l wè yon madanm oubyen l wè yon bèl ti tèt pantalon sou li, li gentan kanpe, ou pa ba l atirans sa, ou toujou avèk gwo moumou sou ou, ou toujou avèk gwo kako, gwo pantalon sou ou. So yeah, gason an gen dwa pa gen feeling pou ou, and then lè sa w pral di konsa, e paske w gen lòt fanm, w ap twonpe m, w ap this, w ap that, but ou menm, fò w ranje kò w lan kay lan, ranje kò w, ranje kò w, ok? So, ranje kò w pou gason an ka ba w tout bagay ou, tout afè w, pou gason an ka gen feeling. Lè li vin sou ou, si w bezwen inèdtan, se baton. Si w bezwen dezèdtan, baton. Ou bezwen pase yon ti bagay nan bouch ou pou 30 minit, baton, pou gason sa ka toujou sou sa, ki ka toujou gen djanm, like, gen gason nan gason l pou l ba w sèvis, ok? So, ou menm ki nan kay ansanm avèk mari w, ou mennaj ou, gen moun ki mennaj ap viv lan kay, sispann abiye tankou yon granma, sispann mete gwo moumou sou ou, sispann mare tèt ou, sispann fè bagay sa yo, paske ou fè gason an vin pa gen feeling pou ou. Se lè gason an gen feeling pou ou, gason an kanpe. Si w wè gason an pa kanpe, li pa gen feeling pou ou. Ok, sa se twazyèm bagay ki ka fè yon gason pa gen bann, ok? Katriyèm bagay ki ka fè yon gason pa gen bann, se ke se lè ke gason an fèb, feblès, ok? Lè yon gason gen feblès, li pa ka bande, li fèb, yon moman la ou ka wè li just fè yon ti bagay la, li fè yon ti bande la, and then, next thing you know, li just fè yon ti kanpe la, gason an just, li just fè yon ti voye, epi tout bagay ale, tout bann ale, pa gen anyen ankò, anyen pa ka fèt ankò, paske bagay la mouri. So, fòk nou, yeah, fò nou ka ede mari nou, fò nou ka ede mennaj nou. So, yep, feblès ka fè gason pa gen bann. So, nou pa bliye, lè ou menm ansanm avèk gason an, lè nou lan rapò, n ap fè bagay, nou pa gen menm, nou pa fè menm travay. Ok, gason an depanse plis enèji, plis enèji. pou sa fèt, ok? So, kidonk, gason an si li fèb, li fèb, li gen dwa pa ka bande, li gen dwa pa ka kanpe, li gen dwa pa ka, like, rete, like, avèk berejèn li, kanpe dibout chak tan li wè w, paske li fèb, ok? Se sa k fè nou sipoze pran swen mari nou, pran swen mennaj nou, ba mennaj nou bon ti bouyon, bon ti ji kole, and then, yep, pou bagay yo fèt, and then pou n pa gen plenyen, pou n pa tande se kay vwazinaj n ap tande icy, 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 ok? Fòk nou fè bagay yo an granmoun. Tankou medam yo, jere mennaj nou, jere mari nou, pou nou pa lan plenyen. Pase otomatikman gason an pa gen bann, li pa ka ba madanm ni mari l sèvis, mennaj li sèvis. W ap tande relasyon sa toujou, moun sa yo toujou lan ying hong. Y ap toujou lan goumen, lan batay, paske mesye a pa ka bay madanm ni sèvis. E medam yo renmen sa, nou konnen, medam yo renmen, nou renmen lè n ap pran bon ti bannann nou frape nou byen di, en, nou renmen sa. So, yep guys, mwen pa di twòp bagay, paske m pa t vle fè videyo sa twò long. So, se te sa mwen te pote pou nou guys. M espere nou renmen ti videyo sa. Si nou renmen l, ba l yon like. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Share li avèk zanmi nou, fanmi nou. And aprè, nan yon lòt videyo ankò. Bizou. Mwa.